Pran se yon foli. Anpil fwa n al devan Bondye avèk yon foli. Nou fè jèn nan avèk foli. Nou pa manje avèk yon foli. Nou di n ap chache Bondye avèk yon foli. Epi, lè tout bagay pase, foli a rete, Bondye pa janm fè anyen. Kounye a, n ap bay Bondye pwoblèm, nou di Bondye pa reponn priyè. Non, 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 non. W apwoche Bondye avèk yon foli. Paske ou pa ka mande Bondye pwomosyon lè w gen yon maladi k ap touye w. Ah, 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 nou pa sou sa. Ou pa ka di Bondye m bezwen pwomosyon, w ap priye pou pwomosyon epi w gen yon maladi k fè w pa ka travay. Ah, se pou w antre nan bezwen an. Se pou w di Senyè, m bezwen w geri m pou m ka jwenn pwomosyon. Oh, oh, fò di moun bò kote w la, antre nan sous la, antre nan sous la. Fò n aprann antre nan sous la. N ap priye pou bagay k ap fè foli. W ap mande Bondye machin lè w pa gen lisans. E bagay foli, èske w la ansanm avè m? Ou pa ka pran swen lwaye a, w ap mande Bondye kay. Se bagay foli. Èske w la ansanm avè m? Fò w ka pran swen sa l ba w la, ti sa k nan men w lan, ou pa ka jere l, w ap mande plis. Fò w ka pran swen sa ou ka. Ah, ah, se yon foli l ye. Se sa k fè, fò n prete atansyon a fason n ap priye Bondye. Se pa paske Bondye pa tande, men nou mal priye. Nou pa byen priye. Gen yon fason pou mande a. Se pa konsa konsa w mande, men gen yon fason pou fè l. Alelouya. Se yon foli. Kounye a, bon, sa m gen ki Florida, si l ta rele m, li di, papa, m bezwen achte yon machin mwen. M pa p okipe l ankò. Sa se pa yon kondwi. Men, an nou di kounye a, m achte machin nan ba l. Kounye a, l gen machin nan devan pòt lakay li. Li pa konn kondwi. Premyèman, m jete lajan, l ap gaspiye. Paske m ap peye pou asirans chak mwa, m ap peye pou machin nan chak mwa. Epi dezyèmman, m mete l an tantasyon. Mete l an tantasyon. Paske nenpòt jou, l gen dwa leve l di, ah, ban m wè kouman kondwi a ye. Paske machin nan, chak jou l wè l, l ap tante l. Kounye a, menm machin sa m ba l tankou yon kado, tankou yon benediksyon, kounye a l vini yon malediksyon. Paske kounye a m mete l an tantasyon. Se sa k fè gen yon bagay Bondye pa ba w, se an tantasyon l pa vle mete w, wi. E pa paske l pa yon bon papa, men e paske l renmen w. E paske l renmen w. Filipyen 4, vèsè 6. Li di, ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître. Kisa? Faites connaître kisa? Non pas vos passions, non pas vos désirs, mais vos. Ayayay. Li di, sa w vle a, se li pou mande. Philippiens chapitre 4, verset 19. Li di, et mon Dieu pourvoira à tout. M kanpe la. Li di a kisa? À tous vos besoins. Li di, depi se yon bagay ou bezwen, li di, m ap ba ou. Depi se bezwen ou bezwen, ou mande m li, m ap ba ou. Men, fò w resevwa l. Men kijan pou w resevwa l? Pou w resevwa l, paske lè w ap mande, gon bagay ki trè enpòtan. Fò w konn kijan pou w resevwa l. Paske lè w mande a, gen, premye faktè a se mande, dezyèm faktè a se resevwa l. Men kijan ou resevwa l? Ou resevwa l avèk kisa? Pa lafwa. Ann ale, Mak. Chapitre 11, vèsè 24. Mete l anlè a mwen, m pa gen l la. Mak chapitre 11, vèsè 24. Alelouya. Li di, c'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demandez en, tout ce que vous demandez en priant. Li di, kisa? Croyez que vous l'avez. Men ni, men ni, men ni. Li di, lè w priye pou yon bagay, men kijan w resevwa l. Men kijan w resevwa l. Lè w priye pou li, pa tann se lè li vin nan men w, oubyen lè Bondye fè l, e lè sa ou konnen w genyen l. Non, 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 non. E pa konsa w resevwa l. Paske lè w ap priye, ou an kominikasyon dirèk avèk Bondye. Car Dieu, li se yon èt espirityèl, e ou se yon èt espirityèl, e priyè w ap fè a se yon bagay espirityèl. Epi, li di, lè w fin priye, w mande pou li, kounye a w ap aji lafwa w, lè w fin priye a, pou w konnen ou deja resevwa l. Li pa ko fèt non, men m resevwa l. M pa ko wè l non, men m, ayayay, se sa k fè li di, lè w mande, ou pa resevwa. Paske ou priye, epi w ap di, li gen dwa fèt, li gen dwa pa fèt. Epi w ap tann kilè pou l rive, epi ou pa mete konfyans ladan l. Non, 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 non. Li di lè w priye, se pou w resevwa l. Kouman w resevwa l? Ou resevwa l pa lafwa. Kouman w fè sa? Depi anvan w resevwa l, ou kòmanse di Bondye mèsi. Èske w la avè m? Ou kòmanse di l mèsi. Mèsi. Ou priye pou machin nan, epi w di, Seyè, mèsi pou BMW a ou ban m nan. Seyè, mèsi. Ou mande l pou mari a, kounye a w di, Seyè, mèsi pou mari a. Epi si w gen lafwa vre, w ale, ou fè bagay la yon lòt fason. Ou mande pitit la, anvan pitit la fèt, ou fè menm jan avèk sè Wolgin, ou kòmanse ap bay dim ak ofrann pou li. Èske w la ansanm avè m? Ou gentan resevwa l, ou gentan resevwa l anvan l rive nan men w. Gen moun k ap tann se lè bagay la fèt pou yo di mèsi, men Jezi di se pou di mèsi a anvan ou resevwa l. Lè sa, Papa w ki nan syèl la, li wè ou pa engra, li wè ou gen lafwa, epi l oblije, li deplase akanj, li deplase zanj, li voye moun sou chemen w pou fè l rive, paske w deja resevwa l an.